Levanjil Media. Levanjil Media, se zafè pa w. Ke nanm ou beni atravè temwanyaj yo. M te konn fè sa k rele baka. Baka se avèk boutèy m te konn fè l. Gwo boutèy nwa yo. Men ak kisa m te konn fè baka sa yo? Avèk nanm timoun. Sa vle di m te toujou a la rechèch de nanm timoun. Nou te gen 2 boutèy nan valiz mwen, m te toujou mache avè yo lè m te malfetè, apati de nan ane 2001, 2002. Se an 2003 m konvèti. Tout anndan, avan 2003, m te konn pran pòz m bwè kleren anpil. Men m gen 2 boutèy nwa nan valiz mwen. M gon boutèy nwa nan valiz mwen ki rele boutèy ti sanit. Boutèy ti sanit sa a, mwen sakre l devan yon legliz katolik alèd don dyab. Sa yo di w ki rele Manman Mari a, li menm se Èzili bèl fanm li ye. Ti gason li pote yo di w se Jezi a, se yon dyab yo rele Ti Mandou. E Ti Mandou sa a, se yon dyab kriminèl li ye, se li menm nou itilize pou nou pran nanm timoun pou nou fè baka. E baka sa yo lè nou fè yo, se pou nou ka rale kòb nan magazen. Lè nou fè baka sa yo, se baka pou nou lwe moun, moun ki gen biznis pou voye kraze lòt biznis ay vòlè kòb moun leswa vin met nan pa yo a. Se lè nou gen bay sa yo, nou lwe moun nan boutèy la pou 1 an oswa pou 6 mwa oswa pou 1 mwa, li mete li nan tabliye l. Si w vin achte nan men moun nan, ou te gen 3000 dola sou ou, achte pou 10 goud, menm kote ou vire 3000 dola pa w la tounen. Ou rive lakay ou san anyen. E si moun nan vin achte nan men w avèk boutèy la sou li, ou mèt te gen 10 milya dola nan kès, depi li fin ba w kòb pa l la, li rale kòb la ki te arebò boutèy la, paske li mete kòb la anndan bouch boutèy la, depi li rale li anndan tabliye a oswa anndan valiz li fap, li lonje l ba ou, menm kote ou kenbe kòb sa, depi se lajan ou te gen nan zòn nan la. Tout ay tann li anvan l rive. Se espri ti mandou a. Men se avèk timoun pou n pran l. Se espri timoun. Kòman w pran espri timoun sa yo? M pran pòz m sou. M ka parèt sou plas sa la epi m pran pòz m ap bwè kleren m. M ap dekoze pran pòz m pa la menm. Manti wi. Men chak kou m fin fè, m foure boutèy la nan valiz la. Se pou yo pa gen kontwòl mwen konn a lè m rale lòt boutèy la, lè w konnen se boutèy kleren li ye. Se boutèy ti sanit lan ki gen espri ti mandou a avèk espri èzili bèl fanm yo di w se manman mari a, ou wè moun yo ap adore vire tounen, yo di w ay nan manman mari mwen gon pwoblèm wa di jezi. Bon manman mari mouri wi. Na gentan pale sou bagay sa yo, lapè Bondye avè w. E lè m fikse boutèy la sou timoun nan, m pran pòz m debouche se yon kou m pral fè. Epi m fikse boutèy la pou tande timoun nan rele woy! On sèl woy la, epi boutèy la vin lou nan men m m pa ka pote l ankò. Sa w konnen k gentan pase la? Lespri timoun nan gentan nan boutèy la. Konn a m bouche boutèy mwen, m lage l nan valiz la, epi m pase men m konn a m pran boutèy ki gen kleren an pou moun pa konprann mwen, epi m redebouche l ankò, m fè menm mouvman m t ap fè premye boutèy la, m ap fè simagri, epi m kòmanse vide kleren atè, lage nan bouch mwen, konn a pou tout moun wè. Se gwòg mwen m ap bwè. Konn a timoun sa a, lè y al avè l, kriz ap pran l menm kote a, epi 3 jou, l ale. Se avèk boutèy sa a, nou pral fè yon baka k rele baka miltip. Baka miltip sa a, nou pral mete tout plim bèt anndan boutèy sa a avèk nanm timoun nan, avèk espri ti mandou a, avèk yon ti pope. Epi n ap sakre l pandan 21 jou. N ap sakre l nan kafou, n ap sakre l nan simetyè. N ap sakre l nan mache, n ap sakre l bò dlo, n ap sakre l nan tout sans. E pou n sakre boutèy sa a, n ap pral achte nan men moun nan mache, n ap pran monnen nan mache a, n ap met anndan boutèy la. N ap pral achte nan men moun ki gen boutik, n ap pran monnen nan boutik la, n ap met anndan boutèy la. N ap pral achte nan men moun ki gen magazen, n ap pran monnen nan magazen an, n ap met anndan boutèy la. A li di, infwa ke nou itilize tout sistèm sa yo, baka sa a, l ap ka pran, n ap pral achte, n ap pral pran kòb labank, n ap pran kòb nou sot pran labank lan, n ap mete ladan, anndan boutèy sa. A li di, infwa ke m fè boutèy sa nan fòm sa, li gen kòb mache, li gen kòb boutik, li gen kòb magazen, li gen kòb labank, boutèy sa ap gen aksè pou li pran kòb nan tout kote sa yo. Se sa k rele w sakre boutèy ou, e boutèy sa nou lwe l chè. Sa vin fè nou a la rechèch pou n pran nanm timoun pou n fè bagay sa yo. Sa se premye pati m ap esplike w aswè a pou m fini. Gon mesye k vire bò lakay mwen, mwen gen 3 timoun. Men lè sa a, m pa konnen si touye moun se mal, m pa konnen si fè bagay sa yo se mal, paske m grandi m jwenn fanmiy mwen ap fè sa. Granpapa m ap fè sa, grann mwen ladan, manman m, tout moun ladan. Sa vle di pou mwen menm se yon eritaj, Tout moun dwe travay pou fè kòb, men m pa janm konnen si detwi se t anyen. Tande byen. Pandan m wè misye vin nan zòn nan gen 3 timoun, kè m kontan. M di kèt gad on piyay. Kisa misye fè? S on bòs ebenis. M ale m ofri misye pou misye fè on bifè pou mwen. Misye fè bifè a, lè misye fin fè bifè a, api, aprè m tounen kot misye, m di misye, monchè, jan w travay byen sa a, poukisa w pa fè kèlke je mèb mete deyò a pou vann, ou ta fè kòb, pase m wè w travay pi byen ke nèg ench yo. Pase m pa konn nèg ki kote w ye, bagay sa yo, men m wè w vin nan zòn nan, men m wè w travay byen. Se lè sa misye ap esplike m moun ki kote l ye, s on nèg ki soti nan komin nan vil Ench lan, men li pa t moun vil la, men li vin travay nan vil la. M di misye m wè w travay byen. M di misye si m ta prete w on ti kòb pou travay, w ap pran l? Misye di adye m ta kwè e Bondye k desann. Di e pa gen afè Bondye nan bagay yo. Se mwen k ap ba w li, men Bondye kote l ye a li pa menm wè kote w ye. M di misye w ap prete, misye di wi. Legliz m gon sèkèy ki rele sèkèy madoulè. M ay nan sèkèy madoulè a, m pran 15 mil goud. M vin ba misye. Lè m rive nan lakou a, m pa antre. M mete pye dwat mwen anndan, pye goch mwen deyò nan lari, pye dwat mwen anndan. Epi m di vwazen vin non, m p ap ka. Li di antre non vwazen, m di a non monchè. Li di w ap ban m kòb la nan lari a. M di non, isi pa gen vòlè, pa gen bagay. M di w vin pran l. Kounye a misye kanpe devan baryè a. M kontwole 1, 2, 3, 4, 5. Kòm m rive sou 5 mil goud, epi m di vwazen gade l pou w wè, sa se premye a. Gade pou w wè. Vwazen an kontwole, li di wi sa fè premye 1000 dola, m di wi afè premye a, premye a. M kontwole. Men misye pa konprann sa k ap fèt la non, on inosan wi. M ap achte timoun yo a 5000 goud. Se sa k fè m di w lemond konplike. Si lemond konplike, ou menm, compliquez-vous plus avec le sang de Jésus. Lapè Bondye avè w. Gen bagay menm si w pa konprann yo, pouvwa k sou w ap konprann li, l ap detekte l. Ou pa dakò sa m di w la? Epi gade m, m ale m rale kont misye ankò. M kontwole 1, 2, 3, 4, 5. M di vwazen, kontwole pou wè sa se pou dezyèm nan. Li di afè dezyèm 1000 dola vwazen, m di wi. Li di gen dwa pote m 3000 dola vre, m di wi. Pou li konn se kòm epoutan mwen se timoun m ap achte. M di afè dezyèm nan wi, m di vwazen, li di wi. Epi li kontwole l. Epi m di, m kontwole 1, 2, 3, 4, 5. M di sa se pou dènye a. Li di sa fè dènye 1000 dola. M di sa fè, li di vwazen kilè pou m ba w kòb sa? M di a, m di wè pou kòb la, ou pa menm kraze kò w pou kòb la. M di m dekouvri nan ou menm ou gen bagay ki gen plis valè pase 3000 dola. Paske se yon gwo bòs ou ye. M ap fè ladiplomasi. M kite lajan nan men misye, m vire m ale. Depi lè m fin ba misye kòb la, m ay non, m ay nan menm sèkèy madoulè a, m rale rejis mwen, m make non, m make non toule 3 timoun yo. Epi rapidman kounye a m kòmanse pran otorite nan lakou a. M te konn kanpe deyò, m pa kanpe deyò ankò. Depi m parèt, m antre nèt. Men madanm misye pa janm ban m bon jan menm. Depi m parèt menm se fi a ta pran epi m pye double epi gade m epi move. Epi m di misye bon, m di kòman madanm ou fè gen move jan konsa? Li di vwazen, epoutan madanm mwen pa gen move jan non, se premye moun m wè madanm mwen pa vle wè. Premye moun. Depi m parèt fi a dedouble je l soti. Ale li tankou son moun y anvi vole sou li. Depi l wè m voye je m gade timoun an epi l ap veye m tou. Epi lè m wè l fè m sa plizyè fwa epi m di a monchè gen lè madanm ou ale vin nan lakou a. M p ap vin nan lakou ankò. M di bon jan m di bon s on bon nèg m ye monchè. Gade m wè w m pa menm konnen w menm m prete w lajan. M di madanm ou pa konnen si m prete w kòb la? Li di wi madanm ou, madanm mwen konnen w prete m 15 mil goud. Li di wè tout kabann sa w wè m ap fè la se avèk kòb la m ap fè l. Li di madanm mwen konnen, men m pa konn sa k pase madanm mwen sèt fwa si m wè madanm mwen pa vle wè w menm. Li di zafè k gade madanm mwen, kèk vye espri k sou li pou li ka bloke benediksyon m. M di mwen e sa m ta di tou pase se yon bon nèg m ye. Se yon bon nèg m ye. Legliz se rabat m ap rabat misye. M pral ba w sa k pase. Akoz ke madanm nan pa janm ban m ba w menm. Kounye a m vin mal pou m pote kou a. Men gon jou, m ap bon. Pandan m pase nan mache a, m wè madanm nan anndan mache a l ap achte. Epi m kouri! M al jwenn bòs la, paske li toujou ap travay, se ebenis li ye. Lè m parèt, m pran pòz m swe, m swaf dlo. M di vwazen fè m kado yon ti dlo. Pandan misye antre anndan an pou l al ban m dlo a, epi m gentan file nan chanm nan. Lè m file, misye konnen m kanpe deyò, m ap tann dlo. Lè misye gade m dèyè li pye pou pye, m gentan anndan kay la. Kounye a m kòmanse ap poze l kesyon. M di vwazen, e kabann sa? Li di a e kote timoun yo dòmi an. Epi m gentan leve rido chanm nan tou. M di e sa? Li di la, sa se mwen a madanm nan k dòmi la bay sa. M di o, o! M di m panse kay la te pi piti wi, e pa kay la piti deyò e gran anndan. M ap bay pawòl. Men m gentan wè kabann timoun yo. Men gon touf loska ki fèt an blòk, an tou blòk yo, ki bò kabann nan. Epi m fin bwè dlo a, m soti. Epi m di, bon, kounye a la, m gen kontwòl kay la, m p ap kite madanm nan vin jwenn mwen la, paske madanm nan depi li vini, li va ban m move jan, m ale, m kouri soti, m ale. Nan vandredi swa, m ale m rele yonn nan mesye pa m yo, paske m te gentan gen de bann chanpwèl m ap dirije tou. M a gentan esplike w kòman m te ba yo nesans. E m ap di w ki sa k chanpwèl la. Gen moun ki tande pale de chanpwèl, men li pa konn chanpwèl. M a esplike w òganizasyon sa, ki òganizasyon li ye. M voye yonn nan mesye m yo, yo te rele Badikan oswa Medyòm, m voye yonn ale nan forè pou l al chache kote yon koulèv lan dòmi, chanje kal. Misye ale vre, li vin avè yon gwo kal koulèv lan dòmi, men longè! Li pote ban mwen. M voye l achte yon orezon k rele orezon Danmbala. Orezon Danmbala a se yon orezon koulèv. M ale m pran orezon Danmbala a, li gen yon siy koulèv sou li avèk priyè Danmbala, avèk yon pye palmis sou li, paske pye palmis se senbòl Danmbala a. M ale m brile orezon Danmbala a, m ale m koupe ke kal koulèv la, m brile l, m koule yon kafe anmè, m lage ni orezon an ni ke poud koulèv la, epi rapidman, gon priyè k rele priyè Sen Batòl imaj orezon, le gran système métamorphose, m pran fèy papye a, m boule l, epi m brase l nan kafe anmè a, epi lè l fè bò de 11 è edmi di swa, epi rapidman m mete kal koulèv la tou long nan mitan kal chanm mistik mwen, epi m trase yon sèk avèk farin, avèk poud bebe, avèk tabak an poud, an fòm koulèv, epi m mete kal koulèv la nan mitan l, epi m brase kafe anmè a, avèk orezon Danmbala a, avèk poud ke koulèv la, avèk fèy papye sistèm priyè Sen Batòl imaj orezon an, epi lè m fin bwè kafe anmè avèk orezon Danmbala a, epi m bat tèt mwen 3 fwa, epi m kouche sou kal koulèv la, avèk tout sèk kabalistik la. Aprè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 segonn, epi m tounen yon gwo koulèv nan dòm atè a tou, menm jan avèk Danmbala. Poukisa se fòm koulèv ke m pran? Paske m di w ke m pa nan anba avè w la, m nan dènye dimansyon sòsèlri, m nan dènye grad avè w. M pa nan di w bagay si sela, m nan dènye grad. M ap pale w de kòman w wè moun dòmi, yo pa leve, kòman yo elimine moun. Demen swa m a esplike w gen nèg yo kenbe nan vòlè, li pa menm konnen kilè li al vòlè. Sèlman li wè li vòlè, y ap bat li, men li pa konn anyen. E sa k fè si w wè w ap viv nan mitan lòm, ou pa t dwe janm fè erè pou w viv san Bondye, paske w pa konn ki moun ki rayi w, ki moun ki renmen w. E si w san Bondye, se piyay ou ye. Lapè Bondye avè w. Lòm pa ka fè byen, men li ka fè mal. Sa se yon fòmil pou kenbe. Epi m file m al lakay manzè. Lè m rive lakay misye, m di kòm mwen deyò lontan, aswè a m ap touye toule twa timoun yo. Paske m gentan wè tou Floska, m wè kabann kote timoun yo dòmi an, m pral sèlman moute nan tou nan mi an, m ap foure tèt mwen anndan tou Floska, m ap tonbe sou kabann nan, m ap plwaye kou toule twa ansanm epi m ap tiye yo. Depi lè m antre nan lakou a, m file dwat, m ale bò chanm mesye ak madanm ni. Lè m pase, m tande y ap wonfle. Y ap wonfle yo nan fon somèy. M di a bon. M di m bon nèt. Kounye a m file, m kite chanm nan, m kouri atè nan kwen mi an. Kounye a m vin parèt nan chanm bò timoun yo, epi m file nan mi an pou m al foure tèt mwen anndan Floska a. Epi m tande madanm nan k t ap wonfle a di, Humm le sang de Jésus! Lapè Bondye a legliz la! Epi lè l pase yon kout le sang de Jésus! Epi m ta pral antre, m ta pral antre, epi m met tèt mwen deyò. M di sa ti madanm sa gen la? M te kwè se wonfle ti madanm nan t ap wonfle. Epi m ret deyò. Epi apre m fin tande le sang de Jésus a, li kòmanse wonfle ankò. M di a, nan dòmi ti madanm nan ye. M di genlè sezi ti madanm nan sezi. M ale pou m foure tèt mwen ankò. Epi m tande di Satan w pèdi batay. Si w pa ret nan wòl ou, sa w pran an, se pa w. Sa se yon dezyèm atak. Pandan m pral foure tèt mwen dezyèm fwa ankò, li di menm bagay la. Kounye a m ret deyò. Kounye a m sispèk gon bagay k ap pase. M ret deyò. Li kòmanse wonfle ankò. Nan dezyèm wonfle a, sèt fwa si m di m ap pran bon tan m ap kite li dòmi nèt. Lè m kite yon 10 minit pase, epi m tande l ap wonfle, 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 wonfle. Epi m foure tèt mwen youp anndan. Pandan m foure tèt mwen, m ale pou m lage kò m. Sèt fwa si, se pa pale l pale. M tande manzè ap pale an dotre lang. Epi li pete, li soti nan chanm nan, li soti nan lasal la. Lè l rantre nan lasal la, epi l ap pale, l ap kominike le sang de Jésus. L ap di malfektè w pèdi batay. L ap di Satan w pèdi batay. Epi l ap pale, l ap di gade, Jezi te mouri pou pitit mwen yo. Malfektè pa ka manje yo. Dyab pa ka manje yo. Epi li deklare, jan m te antre avè yo nan zòn nan, se konsa m ap soti. Paske yo gen le sang de Jésus sou lavi yo. Malfektè pa ka manje yo. Epi legliz, pandan manzè ap pwofetize, mari ap dòmi. Se lè l ap fè bri, l ap pale an dotre lang, l ap pale, patapatapata, l ap pale, l ap pale. Epi lè m sispèk, epi m wè manzè ap parèt sou kabann nan avèk de men l konsa. Pandan m dèyè rido a, m jofre, m gade m wè de men manzè gen de gwo ponm dife nan men l, m wè bouch manzè ap limen. Lapè Bondye avè w! Lè m wè bagay sa, m sezi. Epi m di, gade ti madanm nan se yon gwo lougawou. Lè m ale pou m rale tèt mwen, epi m santi gen yon bagay ki frape m dè kou, pew! Epi tèt mwen tounen moun dè rido a. Bon, sèt fwa si kounye a m nan pwoblèm. Paske m santi men an manyen m, epi tèt mwen tounen moun, epi kò m koulèv deyò a. Kounye a men tèt mwen dè rido a, men gwosè, kounye a m pa ka rale tèt mwen soti. E kè m sote. Madanm nan ap pale, men l plen dife, je l se dife, bouch li plen, m wè tout anndan li men tou wouj. Paske dam nan ap pale an dotre lang. L ap pale, l ap di Satan ou pèdi batay. Epi l ap di m ke Jezi te mouri pou timoun sa yo deja. De sa w vini an ou p ap jwenn li, e si w ranse, sa w pran. Se pa w. Lapè Bondye avè w. Kounye a sèt fwa si m nan pwoblèm, kounye a m dèyè rido a. M sezi kè m sote, m di bon, nan eta m wè fi sa dedouble la, si gen malè li leve rido a, m nan pwoblèm. M dèyè a la, li pwofetize, li priye, li priye, li priye. Men toutan manzè ap priye, dife ap limen anndan, m santi de grenn je m ap eklate dèyè rido a. M dèyè rido a, men timoun yo ap dòmi, y ap wonfle, epi mesye a leve. Lè mesye a leve, li fin pwofetize, li fin priye, epi li parèt sou timoun yo, li aplike le sang de Jésus. Lè li fin aplike le sang de Jésus, epi li di mesye a, li di le Sentespri di m konsa, gon fòs malfektè k antre la. E malfektè a vini pou li fè yon dega. Li di men m konnen kote pouvwa Bondye ye, malfektè pa ka fè dega, se Bondye ki ka fè dega. Lapè Bondye avè w. Epi li di mesye a, bay benediksyon. Epi misye leve de men l anlè. Misye di, m deklare, tout fòs ki pa soti nan Bondye, tout fòs malfektè, tout fòs satanik, tout fòs mechan, yo pèdi batay e m chase yo byen lwen. Epi menm kote a, m santi gon men k frape m dèyè tèt ankò, pap, tèt mwen tounen koulèv, epi gon men k pran m nan do deyò a. Epi voye m jete. Li demaske m nan lakou. M ay frape nan yon bwa, m tonbe atè, m di oke. Nan maten kon li fè 5 è di maten, li poko jou non. M ay dèyè kòb mwen monchè. Ou pa konprann. M ay dèyè lajan m monchè. Gade, m kòmanse flanke baryè a kout wòch. M ap bay baryè a kout wòch, m ap joure, m ap rele anmwe, bare vòlè. Lè moun yo leve yo mande sa k genyen, m di yon bann vòlè m prete kòb mwen la, y ap vire m tounen yo pa janm ban m lajan m, e menm dwe m ay peye moun ap manke m dega, yèswa moun manke m dega, maten an la m leve pou yo ban m kòb. Li poko jou non. Lè vwazen an leve li di o, mesye Emmanuel, ou fè bagay sa, m di kisa m fè, kondisip ou m ye? M di mwen m pa janm nan syèk kokorat non mwen. M di mwen m te panse se moun nou te ye wi. Madanm nan leve avèk chemiz de nwi, li di o, mesye ou, ou fin vini ou ofri mesye a lajan, mesye a pa t mande w lajan, atò kounye a la ou vini, w ap pale anpil. M di wè ou menm madanm sa, m di wè ou menm sakwèt lougawou sa, ti fanm sal sa, m di wè ou, li di ki moun ki lougawou k fanm sal la, m di ou menm, li di mwen menm ki lougawou, m di wi. M di m konnen se fanm nan mòn, fanm andeyò nou ye. M di nou antre nan vil la tou danble. M di bouch nou se dife, je nou se dife. M di men s on sèl bagay. Gade, m di men s on sèl bagay. M di isi a la y ap fè nou rete. M di wè kòb sa k nan men nou an, si nou pa ban m li maten an la, m ap fè nou pran prizon, m ap fè arete nou. Se lè m di manzè bouch ou se dife, men w se dife, se lougawou w ye. Anpil reflechi, li di, a! Satan ou pèdi batay! Satan ou pèdi batay! Li di malfektè! Se lè sa li raple l konba k t ap fèt yè swa a, se pou yon rans li te ye, se bagay serye l t ap regle. Legliz, m ap di w yon bagay, la parole de Dieu dit, avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera, alléluia, nos ennemis. Se sa k fè, pandan semèn sa a, m deklare sou lavi w aswè a, avec Dieu, nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Gade, kanpe sou pye w pandan m fini aswè a. Pisans pa m pi fò pase pisans dyab. Alelouya!